moun isit yo. Nèg isit pa moun. Pran zanmi w lan veye l o. Fanm isit pa moun. Sitou moun nou fè konfyans yo. Nèg isit pa moun. Veye yo, fò n veye yo. Fanm isit pa moun. Yo pa moun, yo pa moun o. Moun isit pa moun. Ou te mèt ap manje bwè avè yo. Anba zong yo gen poud. Moun isit pa pè fè foulay. Pale pi devan dèyè w y ap fè mal. Moun isit levanjil yo lougawou. Si w nan bezwen yo pa plonje men ba ou. Bon zanmi w nan li k pral trèt ou. Moun isit mande fò priye veye. Moun isit yo. Bon zanmi w lan veye l o. Fanm isit pa moun. Sitou moun nou fè konfyans yo. Nèg isit pa moun. Veye yo, fò n veye yo. Fanm isit pa moun. Yo pa moun, yo pa moun o. Nèg isit pa moun. Bon zanmi w lan veye l o. Bagay sa ap sone wi. Mòn! Mòn! Men bagay sa ap sone la wi. Ah, ok. Se kiyès? Ah, ok. Nèg isit pa moun. Veye yo, fò n veye yo. Fanm isit pa moun. Gen la baz. Ah, pwoblèm menn. Pwoblèm menn. Ah menn. Se bòn la menn, se k ap travay lakay la menn. Se m ap ba l ti tap menn, se l ap fè bri menn, se fache l fache wi. Depi se depi mwen nan kay la frè. Lè m di sa monchè, ou pa ka ba tap menn. Bon, fè kwaze a moun nan monchè menn. Fò w kòmanse adapte w menn, apre sa menn. W ap met may menn. Bagay yo pa fèt rapid konsa menn. Paske lè m te fin gen bòn pa m nan, m pa t fè bagay yo rapid konsa, m te met anpil may menn. Si w pa met may monchè, bagay yo pa bon konsa menn. Ah, ou konnen menn, non menn, e prese m prese menn, m te tande w, si m te tande w, ou nan woule tete, se nan mwen, si m te bezwen al mwen rapid tou menn. Non monchè, met may monchè, fò w al pa sou, wa kou sou moun nan konsa monchè. Fò w met may an palan de sa etou ke lè w kòmanse abitye a moun nan plis, paske bòn pa m nan, m te gentan abitye avè l mwen menm. M te gentan abitye avè l, apre sa ke m alèz avè l etou. Apre sa li vin alèz avè m tou. Tout bagay ok menn. Men kounye a ou pral nan woule tete bi rapid konsa, bagay t ap twò fasil menn. Oh. Ah ok, ok, m konn si m konn se kijan se m pral jere sa. Oh, madam. Sa w gen la? Ou fè m sote wi. Sa w gen dèyè do w la? Mwen pa gen anyen non, madam. Ou pa gen anyen, kisa w ap kache la? Ou nan vòlè? Non, se yon flè li ye, madam. Se m jwenn deyò a, madam. Ou al fete? Non, madam, se pa yon moun se ki malad nan, madam. E poukisa w vin a fè choublak la? Non, se sant li. Ou konnen m pa gripe, ou gripe? Jeff gripe? Non. Fi k ap travay la gripe? Non, madam. Se yon flè, se m pran l konsa, se m pran l konsa. Se kite m jete l, madam. Poukisa w jete l la la? Ah, madam, se pou w pa panse anyen mal, madam. Pou m pa panse anyen mal? Bon, w t ap antre ak flè a kounye a, w di konsa m ap panse anyen mal. Non, si m ta mal antre avè l, se m te mete. Ah, kounye a, w al pran flè deyò a, w al pote bay fi a nan? Non, madam, non. Non, se menm fi a, se menm alèz. M pa alèz ak fi a anndan kay la non, madam. Ah bon? Ba yo mache? Non, madam. E sa w te vle? Non. E sa m wè. E sa w te vle? Kounye a w nan ti flè, w nan ti bagay. Kounye a talè w ap pran l anndan kay mwen, nan mete m deyò anndan kay la. E sa w te vle? Mwen menm, madam? Wi. Se m pa konsa, madam. Mwen pa konsa. Non. Fè espò tande mwen. Mwen menm ki di w sa. Fè espò! Ok, madam. M tande. Ok, madam. Oh boy, sa k gen la? M la wi. Yon ti kado sè m te pote pou ou wi. Oh, ki kado li la? Ah, sè fèmen je w, se pou w ka wè. Oh, kòman pou m fèmen je m nan boy? Fèmen l, se pou w ka wè. M ap fèmen je m, men m espere se yon bon kado li ye. Ah, se yon kado li ye. Ah ben ok. Fèmen tou bèl. Oh, merci beaucoup. Merci anpil boy. Ok. Merci beaucoup, tande. Ok, se kontinye se sa ou t ap fè a. Ebyen ok, dakò. Merci beaucoup. Ale. Dakò. Ok. Jeff pa fè m. Pa fò kisa? Pa fò kisa? Non, e pou pale. E pou pale, pa fò kisa? Pa fè m soufri sa konsa. Men, manman, gade. Mete w la. Men, ay TikTok la. Pou pa nan di m, men kenbe pou mwen, pou bay, pa gen mizè la. Wi, mèsi papi. Mèsi cheri. Vini, mete w bò kote m nan la, vini. Gade. Gade cheri. Tande. Wi, sa se telefòn nan mwen. Sa se telefòn nan. Ok? Sa se telefòn nan. Ou konn sonje kondisyon nou? Pou n fè TikTok ansanm, foto afiche, my love, my everything, nèg sa san li m pa ka viv, san nèg sa m ap mouri, ou konprann? Ok. Men ni. Ok, tout afè w nan. Ok, sa se youn. Sa se youn. Kounye a la, sa li menm. Sa. Oh, li pot mont la mwen tou. Ok. Sa se tout bagay ou nèt la. Sa e mont ou, konprann, ki pwograme avèk telefòn ou. Èske ou konprann? Tout bagay ou nan men w nèt. Ok. Ou konn ki sèvis ou gen pou rann mwen? Ou wè tout sa yo jan m fè yo san pwoblèm pou ou? Papi gen pou l vin kote m la. M pa bezwen gwo sèvis nan men w. M pa bezwen gwo sèvis nan men w non. Papi G gen pou vin kote w la. Pandan Papi G vin kote w, w ap pale ta menm mont sa pou mwen. Èske w konprann? Avèk telefòn nan pou pa pou di m, cheri, sa w panse si m fè dam nan k ap travay la kado sa? Èske w konprann sa m vle di w la? W ap di, cheri, kòm m konnen 14 la w bezwen, m te gentan achte sa, m ap fè dam nan k ap travay la la kado l. Bon Dye, poukisa tout bagay sa yo? Woy, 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 por favor! Tande sa m di w la. W ap vini parèt pandan mwen menm a Papi di nou chita la, w ap di m, cheri, mont la avè telefòn nan ba ou te ou di e 14 la w vle. M ap fè dam nan k ap travay la kado l oubyen mòy. Paske se 14 la w vle. Sèlman sa m bezwen nan men w. Ok. Sa se youn. Sa se youn. Lòt bagay ki gen ankò, lè Papi G vin la, lè w ap pale avè m, on ti jan pale pi ba. Konnen jan w konn lè w ap pale avè m ou mouto, kounye a w ap bese w. Fon ti chita atè a pou l pa tande m. E pa, oo, e pa, e vwa a wi, e vwa a w ap bese wi. Tankou w konn wè lè w ap pale avè m w ap di m, Jeff tèl bagay, kounye a w ap di, Amor. Èske w konprann sa m vle di w la? Ou konnen w gon jan w pale anlè. Kounye a fò w moutre amou si tè pa m di Papi G mwen k kòmande. Èske w konprann? M di e mwen k kòmande. Ou wè sa m vle di w la? Se sa sèlman. M pa gen anyen konplike, pa gen anyen konplike non. Sa sèlman pou fè mwen. Sa w jwenn nan sa? Hein? Sa w jwenn nan sa? Bon, sa l jwenn tou nan li menm lè l ap di madanm li sesi, madanm li sela. Bon. Men li menm ou pa gen anyen pou pèdi non cheri. Bon, sa w gen pou pèdi men gade mwen k ap achte ba w. Bon, kot sa w gen pou pèdi la? Ou pa gen anyen w ap pèdi non. Bagay sa yo, m pa ka nan bagay sa yo, nan radòt sa yo non. Ah cheri. M pa abitye a bagay sa yo, ou konn sa. Men, pran ton mont. Men, men, ti, men mont. Fò m ta retire sa. Hein? Wi, cheri, ou pa gen anpil bagay pou fè. Pou nèg la ka wè, pou nèg la ka wè. Ou konprann pandan m pale w ap di cheri, gade, ou konnen 14 an m ap achte pou ou, m ap fè mòy oubyen dam nan k ap travay la. Èske m di l konsa e ou k ap okipe m, ou menm ki e bòs mwen ye. Èske ou konprann sa m vle di w la? Sèlman sa wi. Tankou lè misye la, ou gen dwa parèt la, m di w, e pase dèyè. W ap di m, ah hola mi mi amor. Sèlman sa. M deyò a tande, m gon moun k ap vin kote m. M pa piti, m gon apatman m al gade pou li. Men m fè TikTok ou la, mete bagay ou la. Si vin love, somebody, somebody take my club. Fè degaje w. Mèsi frè m. Pran plezi w, pran plezi w. Nèg sa toujou nan radòt. Oh, yo, monchè gen bagay pou nou pale wi. Ebyen pa gen pwoblèm non, m la wi. Antre, antre. Chita la. Chita la. Monchè, sa w konnen ki genyen, bòdè? Sa m te rele w wè nou potko pale. Sa m gentan konnen ou ka ban mwen sou T-shirt. M gon patnè m, e pa nenpòt moun non. Misye nèg ki gen ti bagay nan men menm jan avè m. Konprann? Misye bezwen yon apatman. E pa achte non. Misye ap anfèmen l. M te di misye èske l p ap achte bagay sa yo. Men, misye genlè gen ti bagay rezidans l ap regle pou l antre Etazini. Li bezwen l tou meble bagay sa yo. Fon, èske w pa ka tcheke kote Montero a mwen? Ban m di w yon bagay, kolòn. Ou konnen depi w tcheke m, sa vle di m se pi jwenn kay la. Non, non, tande. Ou konnen mwen menm mwen gen kontwòl tout apatman yo. M konnen, m konnen. Sa k fè m di w sa, se paske m wè, m te wè l make al kil al bagay sa yo. Pandan m pase talè a, m pa wè l. Non, m genyen l. Ou pa bezwen enkyete w. Ebyen oke, men sa w gen pou fè mwen. Men sa w gen pou fè mwen. Misye gen randevou pou l vin kote m. Misye gen pou l vin kote m, oke? Sa vle di ke w ap tou la, w ap tou pale ansanm avè misye. M gen pyès misye, m gen tout bagay misye. Epi ou menm w ap pale avè misye, ou menm pou jere bagay kontra, tout bagay pou fè m jwenn kay. Yen pa gen pwoblèm. Men m konnen m se yon nèg tout bizi tou menn. Fòk misye ta fè bagay sa. Non, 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 pa enkyete w. Okontrè, misye ta dwe gentan tcheke m la. Yeah, paske m misye te dwe, paske m te gentan di misye depi m jwenn ansanm avè w, li jwenn kay la. E paske ou k rele m ki fè w wè m kouri vini wi. On kou m ta pral bay pou yon moun la ki te rele m nan apatman la. Non, monchè, sa enpòtan, monchè, fò w jere. Okontrè, misye ta sipoze gentan rive la. Ebyen, pa gen pwoblèm. Ou konprann, sa vle di tout bagay anfòm nan kay la, kay la pa gen anyen. Aprè sa, kòman madanm ou ye menm? Monchè, l anfòm, l anfòm anlè a. Bon, ou konnen misye nèg ki ti jan zuzu, kay la pa gen okenn pwoblèm, anyen. Non, bagay serye. Tout bagay serye. Montero te pase men ladan. Epi gen lòt kay tou, si misye pa vle kay Montero. Non, non, misye vle, misye vle tou pre m nan la. Hi Jeff, ok. Ok, chéri. Yo Jeff, ban m kontwòl, ban m kontwòl ou. Jeff, m ap rive sou ou lakay ou kounya la, menn. Jeff tonnè kraze m Jeff m gon fanm la patnè. Patnè a gentan la wi. Ebyen sa pou m fè menm brother fò wi fò w vini pou al gad kay la misye gentan avè l. Jeff bay kay la ou mèt fon poze sou map vini nap di misye mèt ret tann men vini map vini la menn. Jeff tonnè kraze m Jeff ou wè fanm ou te wè nan salon an fanm sa yon pòv li ye devan fanm m gen la. Oh a men son moun ki gen bagay nan men, moun sa gen bon bagay nan menl menn. Jan w tap dim fanm sa gen kòb la. Jeff, sak pase fanm nan ap antre demen si Dieu veut la brother. Monchè map bay fanm sa pawòl lontan lontan m pat janm baz yè m annik fè manch lan byen di la m fè m fon foto pou li klik m voye l bay manzè fap manzè annik wè foto a manzè gentan fè ti kè manzè di lap antre. Ah Jeff fòm diw sa bèl gigit se byen malere wi. Yo ebyen ebyen ok bro map tcheke w map tcheke w kounya la menn map tcheke w kounya la ok kot malpwòpte taksi sa menn petèt m dwe misye 2 kous menn misye ki ta banm poto menn. Se sak fè ayisyen an pa ka fonksyone avèl wi menn. Tout tan map bal tip. Depi ou pa patron propina propina. Gad figi Jeff la. Kounya m panse se yon iPhone 14 li tap vini epi sou bay 11 wi. Kounya tout foulay sa, tout bagay sa li vle pou m fè yo konsa konsa devan gwo nen l la. Se file m ap file l, file m ap file l. M gen pou m fout l yon sèl souflèt. Ni li menm ni gwo nen l la. Nan sa moun vin fè moun fè foulay, vin fè moun fè tenten. Nan sa avè l. Jeff, misye te dwe gentan rive la. Ou konprann sa m vle di w la? Sa k pase, ou konnen misye ap sòti jis Piantini. Ah, ok, ok. Misye ap sòti jis Piantini, ka gen ti blokis, bagay sa yo. Ebyen n ap tann misye. Aprè sa, e pou ti fanm nan, kòman sa ye? Ou te antann ou ansanm avè l? Ou konnen m jere sa yo, papa. E sa l ye, papa. E sa l ye menm. Paske ou konnen nan moman la w ap fè ti kòb ou. Tankou mwen menm avè madanm mwen la, ay lòt fi pa enterese m bagay sa yo non frè m. Paske ou wè depi w ap fè ti kòb ou gen fanm agoch adwat, kòb la pa rete vre. Sitou nan panyòl. Ah monchè, sitou konnen vye djòb m ap fè a la tou. Yeah men w ap moute desann w ap fatige, jere kay pou moun lè, lè. Sanble misye kwè misye fon ti tan. Pa gen pwoblèm. Abidi! Oh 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 oh! M ap tann ou lontan wi. Kote w pake la? Ok, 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 ok. Ban m di misye sa tande. Enben, ok, ok, ok. Yo, ou mèt ale avèk machin nan, ou mèt ale a machin nan lè. Kote misye pake la? Ou mèt ale a machin nan lè m bezwen w a vin chèche m. Yeah, lè m bezwen w a vin chèche m. Ah, m ka al depoze w tou, pa gen pwoblèm. Papi G, e Lele. Oh, Lele. Lele di yo k ap jere. Ok, ok, ok. Sa gentan jere. Tout bagay gentan jere? Misye pa la avè m. Eben, Lele nou kwè nan ou, ki lè w ap mete m kòrèk la? Oh, non, nou pral gade l la, monchè. Ebyen, ou mèt poze w Lele, m ap fè yon ti pale avèk misye la. Ah, se kounya Jeff ap pale avè m la, bon. Nan men ou m t ap tann pou n al gade kay la. Jeff, kite m fin pale ansanm avè w deja. Lele, ou mèt fè n ap fè yon ti pale avè sa. Ebyen, m ap fè yon vire la, m gon bagay kouran m pral regle pou yon moun ki te rele m la nan apatman la, m ap fè, m pa konnen. E misye ki pa pa toupre a la li ye, Jeff. Nou kay la. Misye pa toupre a la li ye. Wè. Men m gen yon bagay pou m pale avè w ki pi enpòtan ke bagay kay la. Lele, ou mèt fè yon ti vire, talè n ap tcheke sou ou. Ebyen, pa gen pwoblèm baz pa m. M pral jere yon bagay kouran la. Ok, al jere, men sa w ap fè. Ebyen, si misye fini, Jeff w ap ban m bri. Non, pa enkyete w, ou mèt al jere bagay kouran an. Ou pa benyen lwen non. Misye apenn fin pale avè m. M tou rele w. Non, e nan Jumbo a m prale. Ah, ou pa, anben ok, anben pa rete. Non, non, Lele, degaje w, degaje w. Anben ok. Ou pa pran li. Lele, man, si w pa rete, m frape, m frape, m retire mak boulon. Non, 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 non. Misye pa. Se Jeff ki te chita sou li. Lele, Lele. Ou jere misye? Kenbe sa nan men w, kenbe sa nan men w, kenbe sa nan men w, Lele. Wè, rele m kounya. Lele, degaje w, degaje w. Ou konnen nèg la ap chache kay la, Jeff, monchè, alèz. Monchè, li gen dwa jwenn. Jeff, gen bagay ki enpòtan, ki enpòtan pou m pale avè w la, m pa t vle pale devan misye paske ou pa pale devan, de kòb devan malere. Wi, sa w di a e sa, sa w di a e sa. Ou pa pale de kòb, pi gwo risk yon moun ka pran nan lavi w, se pale de kòb devan malere. Wi, m dakò. Lè w ap pale de kòb devan malere, ou riske. M dakò avè w. Men kounye a w di m yon lòt bagay la, ou di m yon bagay ki pi enpòtan ke kay la, jan w di m ou pa ka tann pou kay la. Monchè Jeff, m gon ijans la pou m al Santiago. M gon ijans la pou m al Santiago, pou m al jere yon bagay ki vrèman, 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 vrèman enpòtan. Kòman, sa w pral fè Santiago? Monchè, jan m di w lan, m gon fanm la menm. Manmzèl antre. Madanm ou? Pa madanm mwen monchè Jeff monchè. E yon sèl fanm m genyen non men. Fanm mwen vle di fanm lè w blende yo yo egal a fanm. Ok. Bon fanm la manmzèl plen biznis Santiago la, manmzèl ap antre. Men madanm mwen ki isit lan la, lòt fanm mwen sa ki isit la. Sa ki gen biznis isit la. Egzakteman. Manmzèl gentan sispèk ke m pral regle yon bagay. M di manzè m pral Santiago la, manzè gentan bloke kont m ye avè l la baz. Se sa k pa bon an. Manzè bloke kont mwen. Manzè gentan voye met bagay nan epi manzè met tout rad mwen an otaj. Se sa k pa bon an. Ou wè a yon zèl mawon m vin sou yon vye chòt sou mwen menm. Kounye a li bloke tout bagay. Tout bagay mwen la nèt menm, m lage a zewo la menm. E fòk mwen ale kot fanm Santiago a. Jeff two frekan pou mwen. Cody. Ala. Hey, kòman w ye la? Mwen anfòm, mwen e ou menm? M anfòm wi. Kounye a ou pa pale espanyòl menm, e kreyòl sèlman ki nan bouch ou. Kreyòl, vwala menm pou nou pi fò. Wi, kounye a ayisyèn ou ye. Ayisyèn, ayisyèn. Eh, piti. Mwen la wi, nève la. Oh, sa va. Nèg yo bay pou Jeff la, li fè m nève nèt la. Sa l fè w la? Ah, m mande l yon telefòn. Ki telefòn? M mande l 14 la, li pote 13 la ba mwen. E pa sa m te mande l. M te mande pou l pote 14 la pou mwen. Mezanmi. Wi. Enben, 13 la bon wi. On vye telefòn ki nan men w. Kòman l bon nan? Bagay sa pa bon, Nicaury. Li pa bon. Bagay sa, li pa alamòd ankò, Nicaury. Kòman l pa bon? 13 la wi. 14 la fèk soti la. 13 la alamòd wi. Non, li, bagay sa pa nan mòd. Ou menm? Men mwen menm, ou konnen m pa sèvi a bagay sa yo. Aprè mèt misye, misye. Bon, Bondye fè kat li nan men m. Pa menm mèt li sèm, tanpri. 13 la wi, yon vye telefòn ki nan men m sa. E men kòmsi nèg konsa nan men m pa ba w manti non. Non, m pa nan li konn sa, li konnen m pa nan bagay konsa. Misye se fo bagay l ap fè sèlman. Fè tenten. Li rapòt bagay la ban mwen. W ap fè santi mal, w ap fè santi mal, pa fè l sa. Nèg la fè efò wi, li toujou ap ba w tout sa w vle. Gade l achte kabann pou ou, l achte tout bagay nèf pou ou lakay la. E pa sa m te mande l. Fò l konn sa. Bondye fè kat li nan men m. On lè m ap nan lari a epi m achte 14 la. Gade misye m ap achte yon byen telefòn pa m ka tande w byen. Bon m ri. Manzè biznis, manzè se moun ki sot nan gran ras. Ou konprann? Manzè moun ki sot nan, manzè moun ki sot nan gran ras, e fò m al tcheke manzè sa k pase Jeff, M pa vle al kot manzè tcheke, man. Kounye a sa w ap fè, fò m ta jwenn yon ti kòb nan men w kòmsi m fè shopping. Konbyen kòb w ap bezwen konsa? Paske ou konnen, ou wè m te di w kòb la k nan men m nan, m ap tou bay li pou jere bagay kay la pou ou. Jeff, fò m fè yon koze sou bagay kay la. Lè pou aji sou kay la, m annik di Jeff aji. Ou konprann? Enben, sa m. Yeah, fò ta ban mwen 3000 dola. Ban mwen 3000 dola pou m ka fè shopping, epi pou m ka, paske m pa ka kot fanm nan kraze. Monchè, ou konnen tou m pa ka gaspiye madanm mwen. M ap ka ba w 1000 dola. Paske ou konnen fanm nan gentan jere m. Ou konprann sa m vle di? Bon, e devan w wè bagay. Pou m al kote l la. 1000 dola pa bon, ban m 2000. Li pa bon. 1000 dola m ka ba w. Paske m pa vle al kote l, ou konprann, pou m al di l m bezwen lòt 1000 dola. Ou konnen nou pa ka gaspiye moun nan. Ou wè nan kisa manmzèl mete m menn. Fè manzè fè m ap viv an kokorat menn. Non, li pa bon. Non, manzè fè m ap viv an pwoblèm, monchè. Manzè fè m ap viv an kokorat, monchè. Ban m yon ti kwen, ban m yon ti kwen. Sa pa Non, manzè fè m ap viv an kokorat menn. Mwen, se vre m pa vle pou manzè wè m ap itilize l. Jeff, ok, fè efò pou 2000 la. M dakò, fè efò pou 2000 la. Ok, cheri, m gentan fè kòb la sou Jeff la. Ok. Cheri, ban m di w, a kilè vòl lan ye demen si Dye vle? A kilè vòl lan ye demen si Dye vle? Ok. Ok. Sa va? Yo, m la, m la. Ah, se Jeff nan anvlòp wi, Jeff frape wi. 1500. 1500? 1500. Ok, 1500. 1500 yo pou mwen. Non, men moun nan pa ka pa jere w tou. Non, moun nan ap jere m, Jeff, m pa vle parèt lèd. Non. M pa vle parèt lèd. Jeff, pral lòt bò sa, m ap fè foto, m ap fè videyo, m ap voye montre w. Non, depi ou di m konsa yon moun ki gen bagay nan men. M ap fè foto, m ap fè videyo, m ap voye montre w. Mwen gen bagay nan men. E pa jèn fanm tou non, Jeff. Non, jèn fanm yo. E pa jèn fanm non, non, m pa nan jèn fanm ankò. Epi Papi G, sa n ap fè? N ap nè al gad kay la oubyen sa k ap Jeff, kite m ale, ban m rele chofè m nan vini, ban m rele chofè m nan. Sa vle di kay la la menm, m mèt fon. Yo, m ap ba w bri. Paske m pa konn ki valè jou m ap fè avèk manmzèl Santiago. Sa ka rive m fè nenpòt yon mwa manmzèl Santiago, ou konprann sa m di w la? Epi lè manmzèl, Jeff, m ap vini azò nan men w. Jeff, ou konn ki plan nou? Jeff, m vle kòmsi nou sòti sou bagay ret sou kont fanm sa menm. Non, mwen menm, mwen tande men sa k pase. Se yon lòt, se yon kanè prive m pral fè. Jeff, men sa m pa t fè a wi. E sa m pa t fè a wi. Se yon kanè prive m pral fè. Imajine w m bezwen sòti la kounye a pou e ou m ap vin pran kòb nan men w. Non, pa enkyete w monchè, se yon kanè prive m pral fè. Ou konprann? Yo, Jeff, m bezwen, paske Jeff, fò n met ansanm nou fè yon biznis wi. N ap jere sa. N ap jere sa. Fò n met ansanm nou fè yon biznis. N ap jere sa. Nou pa pral fè ni restoran ni studio de beauté. Non. Paske majorite ayisyen se restoran, studio de beauté, ou konprann? Fò n fè yon lòt bagay. Yon bagay diferan n ap fè. N ap fè yon bagay diferan. N ap rele Jeff 3 and Papi G, negocio. Wi. Men sa w fè, ou di m pa bezwen rele. Non, ou pa bezwen rele. Enben, mwen lage. M prale bro, m ap ba w bri, m pral fè shopping la menm. Pa enkyete w, pa enkyete w, pa enkyete w. Bon, mwen fè yon restoran anlè Santiago non. Oh, La Roma, bon bèl restoran. La Roma? Wi, anpil bèl restoran. Men La Roma la, bagay ayisyen, gou anpil, bagay nòmal. Ok, brother. Yo, m alèz wi. San danje. Yeah. Sa ye madanm, m pa madanm ou non man. E l anlè a, l anlè a. Madanm ou anlè a? Sa ye menm. Talè, ban m rele chofè a. Yo, vin chache m, vin chache m. Ou mèt retounen vin chache m. Enben, nèg sa dekale l vin dekale moun la. Nèg la soti pou l, nèg la soti pou l pa kite m san anyen. Pa enkyete w. Misye 2 a 0 la. Mwen, lè m ap fè gòl, e 3 pwen m ap fè. Pa konprann misye menn. Ki bagay sa mesye? Moun isit yo. Nèg isit pa moun. Bon fanmi w love yelo. Fanm isit pa moun. Sitou moun nou fè konfyans yo. Nèg isit pa moun. Veye yo, veye yo. Cheri, ban m yon bagay. Ou wè afè bagay foulay sa pa bon pou mwen non. E chak vire nonm nan vire tounen fò l gon kòb l ap mande m prete. Kounye a w wè sa? Chak vire m vire misye gon kòb l ap mande m prete wi. E jan m wè a gèlè misye gèlè pa sou anyen non. Toutan misye ap di m yon bagay, o madanm ni fèmen kat de kredi l, kote yon lòt fanm m tande l pral la, e li pral Santiago l gon fanm ki sòti Etazini, li pral kote l, kounye a la menm, m ap touche kanmenm, l ap mande m prete e mwen menm m pa ka pa touche. Èske w konprann? Chak jou menm misye, non, m pa konprann anyen non. Se swiv m ap swiv ou. W ap fè foulay, fè tenten. Non, bagay sa pa fèt. Sèl bagay m ap di w, jou m bezwen w achte yon bagay pou mwen, w ap fè tenten sa yo, ou pa achte l pou mwen, m ap gen pwoblèm avè w. Non, ou pa gen pwoblèm. Ou konn mande m yon bagay m pa ba ou. M di w sa sèlman. Èske ou konn mande m yon bagay m pa ba ou? Ou ret la, w ap fè foulay, w ap fè sesi, w ap fè sela, epi w ap ban m nouvèl la. Non, men sa nou pral fè kounye a cheri, pa enkyete w. Kounye a men sa m pral fè, m pral teste misye tou. Kòm li gon fanm ki sòti Etazini ki vin ak kòb. Men sa m pral fè. Kounye a depi misye vin nan kay la la, w ap mete, ou fache avè m, m ap di a madanm, m nan kont a madanm mwen, madanm mwen wè yon mesaj sou telefòn mwen, mwen a madanm mwen nan kont. Kounye a m ap di bon m pa gen anyen nan men m pou m fonksyone non. Kounye a w ap jere m. Kounye a depi w wè misye la ou byen move. Moute sou misye pa salye, ou move. Èske w konprann? Ba yo chanje kounye a. Cheri, ba yo bliye jan ye. Moun isit yo. Nèg isit pa moun. Fanm isit pa moun. Sitou moun nou fè konfyans yo. Nèg isit pa moun.